Nou salye tout moun, nou di bonjou, bonswa, depandamman de lè ke ou menm w ap gade nou an. Jodi a se yon gran plezi pou nou ansanm avèk ou, e menm jan ke li menm nan li toujou ye, e pou ke nou menm nou prezante w sijè yo, e prezante w tutoriel yo, se toujou ansanm avèk kè kontan. Jodi a nou pote yon sijè ki vrèman enteresan pou ou, menm jan ke nou toujou fè l la. Byen avan ke nou prezante w sijè a, e nou ap felisite ou menm ki te deja abòne ansanm avèk chanèl YouTube la. E ou menm e ki ap gade ki poko fè sa, e nou ap mande w pou ke ou menm ou kapab klike sou bouton abòne a, sou bouton subscribe la. Epi aktive notifikasyon an pou lòske nou lage videyo yo, pou ke ou menm ou kapab youn nan premye moun ki wè yo. Paske nou toujou lage sijè ki cho, sijè ki enteresan e sijè ki trè edikatif. E jan ke YouTube li menm nan, li voye imèl la pou nou, li voye mesaj la pou nou pou ke li menm li kapab felisite nou pou kantite moun ke nou deja genyen, ebyen, jan ke YouTube te ba nou konsèy la pou ke nou pataje ide a, pou ke nou pataje nouvèl la, ebyen, nou pataje nouvèl la. Se yon sijè ki vrèman, vrèman enteresan ke nou pral prezante. Jodi a nou pral montre w kijan ou kapab kreye youn ou plizyè kont Google. Sa se tèks yo ki devan w la ki montre w diferan etap yo kijan pou ou menm ou kapab fè sa. Pou fè sa, w ap gen pou antre sou youn nan aplikasyon Google yo. Li kapab Gmail, li kapab Google, li kapab YouTube. Men nou menm nou ap fè sa sou Google. Premyèman, nou antre sou aplikasyon Google la. Nou tape sou ti foto a ki anlè a. Epi nou chache ajouter un compte. Nou tape sou ajouter un compte. Epi li pral ba nou fòmilè yo, fòmilè. Epi nou, se fòmilè sa n ap gen pou nou ranpli. Nou tape sou créer un compte. Nou pran pou mwa. Epi nou ap ranpli fòmilè sa ki devan nou an. Se prenon. Nou mete prenon an. Apre sa pou nou mete non an. Lè nou fin ranpli kazye sa, n ap fè swivan. Epi la nou ap antre nimewo telefòn nan, yon nimewo telefòn ki egziste. Apre sa nou fè swivan. Se sou li yo pral genyen pou yo voye kòd verifikasyon an pou nou. Kòd verifikasyon pa m nan l monte otomatik, m fè swivan. Sa fè l monte otomatik paske se nimewo sa ki sou telefòn nan ke m ap kreye kont lan. E nou ap antre dat de nesans lan, ane a. Nou antre mwa, jou. Lòske nou fin ranpli tout kazye sa yo, nou ap fè swivan ankò. Fè swivan, epi nou chwazi, n ap chwazi youn nan kont Gmail sa yo. Epi apre sa n ap fè swivan. E konsa tou nou te ka pran kreye. La nou ap antre yon modpas. E menm jan ke nou konnen l lan, tout kont e yo menm ki egziste, yo akonpanye de yon modpas. Modpas sa, e vle di ke kont nan li menm nan se yon kont ki pèsonèl. Se pa tout moun ki ap gen aksè ansanm avèk li san modpas la. E nou ap antre modpas la. Apre sa nou ap fè swivan. Men avan tou nou ap di w, lòske w ap antre modpas la, e gen yon kondisyon. Kondisyon Google li menm nan li bay la, se yon ansanm de lèt, senbòl, chif. Se konbinezon sa pou ke ou menm ou fè lòske ou ap kreye modpas la. Se ke ou pa fè konbinezon sa, Google li menm nan, nan kondisyon sa ke li menm nan li te genyen an, w ap wè ke li ap di w rejte. Lè nou fin antre modpas sa, nou fè swivan. E sa se nimewo telefòn nan ki tou la, nou desann anba, nou fè wi j'accepte. Epi nou fè swivan. E nou desann anba nèt, nou fè j'accepte. Epi kont nan li menm nan li kreye, sa se kont nan ki ap kreye la. Nou deja kreye yon kont la. Epi nou fè aksepte. Nou klike sou ti foto a ki anlè a. Epi n ap wè kont lan anba nèt la pou n kapab kreye yon lòt kont nou jis fè ajoute. Epi pou n kapab kreye lòt kont lan. Nou pral kreye yon lòt kont, nou fè ajoute. E lòske nou fin fè ajoute, li ap ba nou yon fòmilè ki menm jan ansanm avèk fòmilè sa ke nou sot ranpli a. Se trè senp, sèlman ou jis klike sou ajoute epi nou pran pou mwa, epi nou fè swivan. E konsa nou te ka pran dezyèm nan tou. E menm ti kaz ki te parèt la, menm fenèt ki te parèt la, li retounen parèt ankò. E kote ke yo mande pou ke nou menm nou sezi non ansanm avèk prenon. E lòske nou fin sezi prenon ansanm avèk non, nou ap fè swivan. Epi nou antre nimewo telefòn nan. Epi nou fè swivan. Nimewo telefòn. E avan tou ap seleksyone peyi ke ou ye a. Ou antre nimewo telefòn nan, ou fè swivan. Epi kòd de verifikasyon an li tou monte otomatik paske se menm nimewo sa ki sou bwat la ke mwen ap kreye kont Google la. La nou menm nou antre mo, nou ap antre dat de nesans lan, nou pran mwa a, nou pran jou, epi nou pral pran sèks, apre sa nou fè swivan. Se menm ti bagay yo, se trè senp pou yon moun ou kapab kreye plizyè kont sou yon sèl telefòn. La nou ap chwazi youn nan kont Gmail yo fè n pwopozisyon, n fè swivan. Epi sa li menm nan se modpas la. Nou ap sezi antre modpas la, n ap sezi modpas la. N ap antre modpas la nan kazye ke yo ba nou an. E jan ke nou te di w li a, nou ap raple w li ankò nan lòt kont sa ke nou ap kreye sou menm telefòn nan. Lè w ap antre modpas la, se konbinezon de karaktè, de senbòl, wè, li pa bon, sa ke nou antre a, se karaktè de senbòl, lèt, chif. Ebyen nou resezi modpas la, paske sa nou te antre a, li pa respekte kondisyon degzistan Google pou ke yon moun ou kreye yon modpas. Sa vle di, nan pwogram nan ki te fèt la, nan ki fèt la, pou ou sezi modpas la, se kondisyon sa ki genyen, de fason aske pou modpas la byen sekirize, pou l pa fasil pou yo devine l. Epi apre sa, n fè swivan. Nan kou sa, li respekte kondisyon, li bon, n desann anba, n fè wi j'accepte. E apre sa, n fè swivan. Desann anba nèt, nou fè j'accepte. Sa, epi n fè aksepte, sa se kont, lòt kont lan ki deja kreye. Montre w byen fasil kòman nou kreye 2 kont sou yon sèl telefòn. Epi, sa se kont lan ki anba a, nouvo kont lan nou apèn kreye a, ki rele nouvo Google. Epi, nou pral antre sou kont prensipal nou an, ki se Anderson Dorelas. Nou antre sou li. Lè nou fin antre sou li, w ap desann anba, n ap wè toulè 2 kont yo. Epi si ou bezwen kreye yon lòt kont, ou jis klike sou ajouter un autre compte. Nou di mèsi ansanm avèk tout moun ki t ap tande nou e ou menm ki te renmen sijè ke nou t ap pale a, e like, subscribe epi pataje videyo a. E se te yon plezi pou nou te ansanm avèk ou. A la pwochèn.